Kèt mesye, depi maten m leve la m pa manje, bon, e m tèlman grangou la m pa wè, bon m ap siveye Sandy m pa ka wè Sandy. Misye se yon nèg ki tèlman visye, misye ka vin la wè m ap manje ti bonbon sa al dèyè manje l nan men m. M pa konn se kèk ti talbè misye genyen tèlman l visye. E ti bonbon, sèl ti bonbon l ye, l pa ka fè anyen. Bon ti bonbon sa m pral manje la, fò m siveye l paske misye toujou nan zòn nan. Visye sa sèlman l fè. Ay mache fè visye, l pap, bon m pa menm kwè l gen tan pou l manje lakay li. Kay moun sèlman vant li plen. Ay. Tout bon nèg visye konsa. Se yon kou pou pare pou fè l wi. Yon lè m ap prepare yon kou pou Sandy paske misye tèlman visye anfen. Li menm kote l ap soti. Oh! JPF nou patnè m! Sa k gen la? Sandy zanmi pa m, sa k ap fèt? Ah monchè men. Monchè, nèg atè a la, bon bagay yo pa bon non men. Depi maten nèg pa manje, kòman sa ye? Oh! Sa k gen la patnè m? Monchè, ou konnen. Monchè, depi maten nèg blanch pa gen anyen men. Nèg pa manje. Pa gen anyen, men pa fè moun vin manje men. Pa gen anyen, pa gen mouvman. M oblije ret chita la, m pa gen anyen. Sa k gen men? Monchè, mwen ou, mwen tcheke la papa, paske men. Vin a manje la baz, paske ou konnen patnè m ou ye frè. Ou vin a manje? Ah monchè, men se sa m konnen se yon bon patnè w ye men. Respè a toujou la pou ou. Vin a manje la men, m di konsa men, m pa ka manje san ou men. Monchè, e sa k rele zanmi. Paske m konnen men, lè w gon patnè men, depi patnè a pa genyen men, oblije tcheke patnè a men pou manje. M pa soti manje deyò anvan. Bò lari a men, kounye a m di, fò m tcheke w men. Monchè, enpòtan men, e sa k rele zanmi. Monchè, bon se pa ou la mwen kòman jounen m t ap ye la men. Nou kapab manje ansanm. A gentan demi jounen. Oh, ti bannann wi, sa kodenn oubyen poul? Poul, poul wi papa. Monchè, li sanble yon ti kodenn wi. Poul peyi? Sa bon wi. E m sou non la m ap kontwole kote w ap soti, mwen menm kote w ap soti. Yon koze ayisyen nou prepare. Dominikèn wi papa. E si w pa fin kwit l ap kwit anndan. Se vrè. Sa men. Sa m kite l pou pita baz. Paske m te di fò m pase tcheke w. M ka pran bagay lajan vrè. Sa fè m toujou m pase lakay ou a, m pa wè w wi. Ou konnen depi pa gen lakay la, m pa pral chita lakay la. Bagay yo pa bon monchè. Oblije pran lari. Wè kote m vin chita nan ti baz la. La m konnen m pa ka pa wè w. Men baz, m pa rete non menn. Respè. Jere w menn. Monchè an goudou menn. Ou pa pèdi sa non. M al tande baz. Ou pa pèdi sa. Ok baz. Mesye oh. Gade konnya, yon nèg m fèk ap pale mal tèlman nèg la visye. Men konnya nèg la pa wè m, l al chèche m lakay mwen, vin chèche konn kote m ye nan baz pou l pote manje ban m pou m manje. Ou wè sa k rele zanmi? Epi yon ti bonbon m ap manje, m pran ti bonbon an, dèske nèg la ap vini, m konnen misye visye. M pran ti bonbon an, m boure l nan pòch mwen. Li mande si m pa gen anyen, m di m pa gen anyen. Epi ti bonbon an la, misye ban m manje, m manje. E sa k rele zanmi an? Fò n aprann viv ak zanmi. Bon, kounye a si e pa t misye la, ti bonbon sèlman m te genyen, m pa t gen lòt espwa pou m te manje.